Bonswa frè m, bonswa sè m. Aswè a m te santi se yon nesesite pou ke m reponn kesyon kèk zanmi, pou m ba w plis eklèsisman, paske m ap chache enfòmasyon pou ou, pou m enfòme w plis, pou w santi w konfòtab ak enfòmasyon ke m ap ba ou, ki diferan de sa lòt ap di deyò a sou entènèt la. Tps lan ta dwe pibliye nan Federal Register demen premye jiyè. Men, lè l fin pibliye nan Federal Register, fòk ou tann li pibliye ou nòt la poste nan USCIS. Se lè nòt la poste nan USCIS ou ka fè laplikasyon. Pa koute moun k ap di w kouri vin fè laplikasyon san toutfwa ke nòt sa a pa poste nan USCIS. A di fòk li disponib sou paj USCIS la e ou menm ou ka vizite l tou. Ok, ou ka vizite l ou menm ki genyen pou antre nan TPS la oubyen pou reanrejistre, ou ka vizite USCIS e w ap wè nòt la disponib. E lè l disponib, se lè sa a ou ka fè laplikasyon. Moun ki te deja nan TPS la, sa vle di moun ki pral reanrejistre, ou genyen 60 jou pou fè sa. 60 jou ap kòmanse dat li pibliye sou sit USCIS la. Anpil moun ap di premye jiyè, premye jiyè. Non. Si l pibliye sou sit USCIS la premye jiyè, men ou abilite premye jiyè pou kòmanse pou fè laplikasyon. Ou menm ki te fil, gen anpil moun k ap poze kesyon, k ap poze m kesyon sa, ban m fè m wè limyè, paske nou menm nou se yon chèchè, n ap chache enfòme w sou paj sa pou n ba w bòn enfòmasyon. Konbyen kòb, konbyen kòb li koute? E nou kwè ke ou menm ki te anrejistre deja, l ap sèlman koute w 30 dola. Si w p ap fè kat travay. Ok, 30 dola se pou fè bayometrik, sa yo rele fingerprint lan. Apre sa, TPS la free, ou menm ki kòmanse pou la, ki ap anrejistre nan TPS la, oubyen k ap renouvle. Pou kat travay la, je crois se 470 dola. Men ou menm k ap apèn anrejistre nan TPS, si pa t gen TPS, si pral gen TPS pou la premyè fwa. W ap peye 30 dola pou fè bayometrik lan. E w ap peye 50 dola, fè 80 dola. E pou kat travay la, l ap koute w 470 dola. An total, lè w fè tout kalkil la, m kwè se 550 dola. Men, gen yon eleman trè enpòtan m te vle mete aksan sou li pou moun k ap fè aplikasyon TPS la. Se ou menm k ap fè l pou tèt ou, oubyen si w ap fè yon zanmi fè l pou ou, gen de eleman ki enpòtan. Genyen de dat, sa yo rele Continued Residence date la, avèk sa yo rele TPS Designation date la. De dat sa yo trè enpòtan. Continued Residence date ak TPS Designation date. Continued Residence date la, pa egzanp, m ta di, lè l soti nan jounal Register, si l di se moun ki te la avan 3 jen, men se 3 jen ki continued residence date la. Fò w ka pwouve dokiman ki montre ke avan 3 jen ke w te la. Ou dimwens ou rive 3 jen. Si w rive apre 3 jen, ou pa elijib. Alò, sa pral mande de dat ki notifye nan General Register a. Si l notifye 4 jen, ebyen, se 4 jen ki continued residence date la. Si li notifye 3 jen, se 3 jen ki continued residence date la. Ok? Alò ke lòt dat ki trè enpòtan, se sa yo rele TPS designation date la. Dat li deziye a, ke nou poko konnen. Li ka premye jiyè. Sa va mande de ki nòt piblikasyon USCIS pibliye. Men li ka 3 out. Men si TPS designation date la se 3 out li ye, se 3 out w ap ka fè aplikasyon an, ou p ap ka fè l premye jiyè. Èske w konprann? Koulye a, lòt erè monimantal ke m te fè nan dènye videyo m, m konn di nan konsiderasyon teknik lè m analize dokiman yo m wè ki konn poze, konn genyen pwoblèm idantite e sa konn okazyone moun yo fè aplikasyon yo pa janm jwenn li. Oudimwens apre yon 4, 5 mwa yo voye mande yo prèv dayisyanite yo. Paske jeneralman tout moun yo konn voye ak de nesans, men ak de nesans la pa sifi kòm prèv dayisyanite. Itilize paspò n paske paspò a gen foto ladan l. Ok, mwen konseye ke lè w voye e prèv dayisyanite w pou idantifye ke se ayisyen w ye, ou voye ak de nesans la men akonpanye l ak paspò a paske paspò a se yon pyès idantite. E m santi se te yon nesesite pou ke m te pataje moso enfòmasyon sa ou moso konesans sa avè w sou rechèch nou fè sou kesyon tps lan, pou pa komèt menm erè yo lè w fil aplikasyon yo, lè w voye yo ale. E m konsidere, m konseye nou fè aplikasyon online. Fè aplikasyon yo online. L ap pli fasil e w ap depanse mwens kòb. M panse ti moso enfòmasyon sa yo ka itil ou si w mete yo an aplikasyon. E pa bliye, pou tout sijestyon, kontakte nou nan 2 39 347 97 20 oubyen ekri nou nan boomservicepartners2023@gmail.com. Pa bliye pataje paj sa a. Pataje paj sa a, abòne, abòne a chak fwa w monte sou chanèl sa a. God bless you guys. Bonne nuit.